Hey, bonjou! Kòman nou ye? M espere nou anfòm. M ap reponn yon kesyon byen rapid sou pwosesis viza Biden nan. Èske se nenpòt ki moun ki ka sponsorize yon benefisyè ann Ayiti? Repons la se wi. Nenpòt moun isi ki gen mwayen nan men l pou li sponsorize yon zanmi, yon fanmi ann Ayiti, li kapab fè sa. Li pa bezwen sèlman manm fanmi. Se vre nan fòm nan genyen opsyon pou manman, papa, pitit, mari, madanm, men genyen family member tou ke ou ka enkli neve, nyès, matant, tonton, kouzen ladan l. Men gen yon lòt opsyon ki rele not specify, kote ke yon zanmi ka aplike pou yon zanmi, yon vwazen, etc. Men pa bliye, pou yon moun ka sponsorize w, li still bezwen montre ke li finansyèman stab, li genyen kote pou l resevwa w, e li genyen yon anplwa e li legal nan peyi a. Donk fòk li gen lèt danplwa, fòk li gen lèt de bank, fòk li gen papye ki montre ke l gen kote l rete, fòk li genyen papye taks li nan peyi a, epi fòk li genyen stati legal nan peyi a pou l kapab sponsorize w. Men nenpòt moun ka sponsorize w nan pwosesis viza Biden nan. Kenbe fèm. Pa bliye abòne a paj la. Mèsi.